Bonswa, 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 kèlkeswa kote w ap tande nou, ebyen nou tounen ankò pou ke nou kapab prezante w ti koze sou migrasyon avèk Dalinx Noël. Bonswa, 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 kèlkeswa kote w ye, jan nou di la, kèlkeswa kote w ap tande, ebyen nou vin prezante w ti koze sou migrasyon kote ke ou pral konnen anpil bagay sou kijan AFP pral pwosede, AFP yo pral pwosede pou ke ou kapab jwenn 10 pousan pa w la. AFP yo, pou ke yo kapab rantre nan sa yo rele demaraj 10 pousan an, yo pran anpil mezi. E tou, si ou bezwen konnen ki dokiman w ap bezwen tou pou w kapab fè tramite sa a, ki jou w ap genyen pou w kapab pase nan AFP pou w ka fè tramite a, paske tout moun p ap ka ale yon sèl jou, swiv live sa a, pataje l pou ke plis moun kapab jwenn li. Pou prezante w ti moman sa a, pou prezante w ti live sa a, jan nou te kapab rele l, ebyen se mwen menm, Dalinx Noël, yon zanmi ki toujou bèl e byen dispoze e disponib pou ke l kapab pot enfòmasyon pou ou. Pataje davantaj pandan ke n ap obsève premye pòz la, e aprè nou pral vini avèk pou ou kijan AFP ap prepare yo pou ke yo kapab vin ba ou sa yo rele dezyèm 10 pousan an. N ap kite w swiv e n ap wè aprè pòz la. Sigue nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Touswit aprè poz la, jan nou di w lan, touswit aprè poz lan, ebyen nou retounen kote ke nou pral prezante w yon live ki sipè enpòtan. Pou mwen menm, sa se yon sipè live sou sa yo rele 10 pousan e ke ou pral konprann anpil bagay ke ou ta dwe konprann. Tanpri rann nou sèvis, pataje l davantaj pou plis moun ka jwenn li. Si w pataje deja, like paj lan. Si w like li deja, swiv li. E si toutfwa se sou YouTube la ke ou ye, peze notifikasyon an pou w kapab jwenn sa yo rele ti klòch la, pou w kapab toujou jwenn videyo ki gen pou wè avèk 10 pousan ou ankò tout lòt videyo ke nou toujou lage pou ke nou pale de sa yo rele la migrasyon nan peyi Chili. Si w ap byen gade sou sit la, w ap kapab wè ke yo di men sa w dwe konnen sou kijan AFP yo pral resevwa moun pou dezyèm 10 pousan an. Èske ou bezwen konnen ki jou l ap kòmanse? Èske ou bezwen konnen ki pwosede yo pral fè? Ebyen swiv, pataje l davantaj pou ke l kapab jwenn plis moun, pou ke omwen lòt frè ayisyen yo kapab jwenn li ki sou gwoup ou, ki sou WhatsApp ou, ki sou lòt Facebook w ap swiv yo, ebyen sa pral pèmèt ke plis moun jwenn li. Pou nou kapab ale dwat o bi, ebyen nou pral fè w konnen ke minis peyi Chili a, premye minis lan, Rodrigo, te pale pou ke l kapab di nou ke men kisa yo pral fè pou ke nou kapab jwenn sa yo rele AFP a. Deja nou konnen ke lwa a pwomilge, lwa a pibliye nan jounal ofisyèl peyi Chili ki rele Diario Oficial, donk sa vle di sèlman yo rete pwosede yo. Ki jou ke yo di disponib pou ke nou kapab jwenn 10 pousan an? Se jedi pwochen. Jedi k ap 10, se jou ke ou pral jwenn sa yo rele 10 pousan an. Ki pwosede ke ou pral fè? Ebyen nou pral di w de pwosede ke ou pral fè. Men avan menm nou antre, swa pou nou ka fè w wè yon ekstrè de videyo kote ke minis enteryè la ta prezante fòma e kijan nou pral resevwa 10 pousan an. Ebyen avan menm sa, n ap kapab fè w pa de sa yo rele yon ti konsèy ki pase. Premyèman, ou menm ki genyen pou fè tramite, ou te gen tramite 10 pousan an avan an pou te fè, ke w pa t gentan fè l ou ankò te gen yon ti pwoblèm, 10 pousan sa a l ap kontinye pou kapab fè 10 pousan an. Men avan nou antre san sa, n ap fè w konnen ke tramite a w ap kapab fè li online. Ou p ap bezwen gen, ou p ap gen obligasyon pou ke w ale nan sikisal yo. E si w panse ale nan sikisal yo, swiv videyo a jiska lafen paske gon bagay enpòtan, trè trè enpòtan ke nou pral eksplike w kòman w dwe prezante w, sinon ou ka leve w al nan yon AFP, pa egzanp AFP Plan Vital, epi lè w rive yo di konsa mesye nou pap ka sèvi w, malgre ke w fin fè yon liy de 2 a 3 zèdtan, ou pral fache, ebyen zanmi gen yon rezon pou sa ke nou pral eksplike w pi devan. Avan menm nou antre nan sa yo rele eksplike w kijan e minis lan, minis enteryè la, ki se chèf, dezyèm chèf peyi a, te ap pwosede pou ke l te kapab eksplike kijan yo pral fè pou ke yo kapab bay dezyèm 10 pousan an e ki mezi ke yo kapab pran. N ap kite w swiv yon ekstrè de minis lan. Premye minis ou ankò minis de sa yo rele minis enteryè. Al 10%. Entonces, el primer llamado en lo que tiene que ver con los usuarios de la AFP, con las personas que tienen su ahorro previsional y que van a hacer este segundo retiro, es que ingresen a las páginas oficiales de las AFP o de la Asociación de AFP y que no entren a sitios que parezcan o que sean a todas luces sitios que no están conectados con aquellas instituciones. Lo segundo, no responder ningún correo que pida información adicional, no responder ningún WhatsApp que pida información adicional como claves o información sensible para las personas. Y en otra área de la reunión analizamos lo que es la gestión territorial de la seguridad y ahí también, por supuesto, conversamos acerca de lo que va a ser tanto la gestión de las filas de las personas que van a acercarse a la AFP, a pesar de que el llamado es muy claro. La primera etapa del retiro del 10% va a ser una etapa digital. Aún así, puede ser que haya personas que tengan dudas, que se quieran acercar, hay gente que incluso valora lo presencial, pero la verdad es que invitar a la gente a que vaya a los sitios correspondientes y ahí haga sus gestiones. Pero si alguien va a asistir presencialmente, vamos a tener también personas que van a colaborar para hacer la gestión de fila y que esas filas sean, por supuesto, del punto de vista sanitario, bastante seguras, pero también del punto de vista de la seguridad situacional, vale decir que nadie, ojalá tenga ningún impedimento en esa fila. Pero eso con respecto a la AFP. Pero también sabemos, y también ya lo ha dicho el gerente de la Asociación de AFP, que los plazos están acordados, ¿cierto? El 10 de diciembre comienzan los primeros trámites, el 17 los primeros pagos. También sabemos que mucha gente, una vez que reciba su dinero, va a querer acercarse, por ejemplo, a alguna institución bancaria a hacer retiro o algún cajero automático a hacer retiro de dinero, y ahí también estamos preparando un plan específico. Ebyen, mèsi paske w t ap swiv ti ekstrè sa kote minis lan eksplike ke se jedi si Dye ve ke nou pral kapab retire 10 pousan an, men gen de pwosede ke ou dwe konnen, pa egzanp, aglomerasyon pou pa gen anpil moun ki al nan AFP yo, epi tou pou ke moun yo kapab fè tramite yo pou yo evite sa yo rele estafa, sa vle di ke pou yo pa swiv moun k ap ekri entènèt sou telefòn yo k ap di konsa ke 10 pousan w lan prè, tandike w potko janm fè tramite a, ebyen, minis lan sot eksplike sa a, bèl e byen, kote ke li mande ke tout moun k ap swiv yo, pa egzanp, tout moun ki jisteman gen kont nan AFP yo, pou yo kapab pran prekosyon ansanm avèk de detraktè ki egziste pou ke detraktè sa yo a jisteman pa vòlè lajan yo nan sa yo rele tramite 10 pousan yo. Nou konnen ke anpil nan nou, pa egzanp Ayisyen yo, nou se moun ki pridan, donk nou mande w pou itilize anpil pridans pou ke omwen ou evite ke detraktè yo kapab arive vòlè kòb ou nan sa yo rele dewoulman pou AFP, kòb AFP ki se dezyèm 10 pousan an. Nou genyen yon lis byen byen detaye kote ke nou gen omwen 5 pwen ke nou pral detaye ansanm avèk ou ki trè enpòtan ke nou mande w pou kapab rete swiv ansanm avèk nou bèl e byen pou ke ou kapab jwenn tout enfòmasyon sa yo a. Lè n mande w pataje, se yonn nan pi gwo sèvis ou rann, ou rann chanèl la yon premye sèvis kote ke chanèl la ka plis grandi, men konsa tou ou rann anpil frè avèk sè ayisyen yo anpil sèvis kote ke yo menm tou yo va jwenn enfòmasyon an. Donk se sa k fè ke nou mande w pataje davantaj epi pran yon ti pasyans pou w kapab swiv videyo a ki pa pli wo ke 30 minit, kote ke 30 minit sa w ap gen bòn enfòmasyon. An nou kòmanse pou nou di w ke tramite a ankò n ap di w ke l ap fèt de fason online menm jan avèk avan, kote ke tout AFP yo gen 7 AFP nan Chili, AFP Uno, AFP Plan Vital, AFP Modelo, AFP Cuprum, AFP Habitat, AFP Capital, epi AFP Provida, fè 7 AFP k ap evre nan peyi Chili, ebyen tout AFP sa yo a pral gen tou pou yo kapab pwopoze kòman ke yo bezwen fè tramite yo. Ebyen, an pati nou vin avèk yonn nan pwopozisyon de yon AFP ki gen anpil afilye ayisyen ki se AFP Plan Vital, ke li pral pèmèt ke ou fè tramite a nan yon fason kote ke pou gen mwens aglomerasyon ou ankò gen mwens moun ki prezante dirèkteman nan AFP a pou ke al fè tramite sa a. Donk nou swete ke ou menm k ap swiv videyo sa a la jodi a, ou konprann sa trè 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 byen ke AFP yo la pou yo sèvi w, men tou y ap ede w pwoteje lavi w, pwoteje sante w. Se sa k fè ke yo vin avèk de fòma, de fason ki sipè, sipè enpòtan pou ke ou kapab konnen kijan pou fè tramite pou kapab resevwa 10 pousan an nan peyi Chili. Nou swete ke ou abòne deja, si w abòne deja peze ti klòch la, epi rete swiv kè kal paske nou pral gen anpil enfòmasyon ke nou pral ba ou e enfòmasyon sa yo se son des enfòmasyon ki kle, enfòmasyon ke ou dwe konnen pou kapab fè yon bon 10 pousan e pou a leve ale nan biwo AFP a san ke ou pa ou pa se pat nan dat ou te dwe ale e konsa tou ou pa ou pa ou pap rate fè tramite ou byen. Ann avanse kote ke nou pral prezante ou yon tablo oubyen yon foto ki gen pou wè avèk chanjman yo. Men avan menm nou pale ou de sa, nou di w pou yon moun kapab retire 10 pousan sa a, kounye a la, fòk ou gen fon. Nou konnen ke ou mwen ki, ou menm ki genyen 35 UF ki ekivo a 1 milyon oubyen 1 milyon 27 mil peso, w ap kapab retire tout nan yon sèl kota. Oke, men ou menm ki genyen plis ke sa, ki genyen an, ou p ap peye oken sa yo rele enpo pou sa, ou p ap peye enpo, ou p ap peye anyen, w ap touche tout kòb ou e li gen posibilite pou jwenn li an yon sèl vèsman ou ankò yon sèl kota. Men ou menm ki vin genyen yon salè ou ankò yon ingreso, salè mini, salè ke w ap touche a gen plis ke 1 milyon 500 mil peso, menm ke w te gen dwa a retire a 1000 peso, a 1 milyon peso padon, nan AFP a, w ap peye yon enpo nòmalman selon jan lwa a sòti a, ki ka ekivo swa 40 mil peso oubyen plis selon de jan kalkil la fèt la. Donk, men lòt moun ki gen kòb pli ba yo, tankou lè Ayisyen ki pa gen kòb, ki p ap touche anviwon, ki pa gen yon antre anviwon de 1 milyon 500 mil peso, moun sa yo a yo p ap peye taks. Donk, depi de 1 milyon a desann anba, tout moun sa yo ap resevwa kòb yo nan yon sèl kota. Depi de 1 milyon a kontinye, gen posibilite pou moun sa yo sa yo jwenn kòb yo nan 2 kota, selon jan lwa a di l la. Men AFP yo, depi nan premye vèsman 10 pousan an, pa t janm itilize pwosede sa a pou ke moun yo t al retire AFP a an 2 kota, men pito yo te ba yo l nan on sèl kota. Kounye a la, nou pral pale m de moun ki pa gen kòb yo, kisa y ap fè avèk yo. Vrèman, te gen yon depite ki te sòti avèk yon yon agiman ki di ke èske yo pa kapab ajoute 500 mil peso pou moun ki pa gen kòb yo. Ebyen, sa te rejte depi nan votasyon yo, kote ke yo pa chwazi fè l paske se te nan pòch gouvèneman an kòb la ta pral sòti, e nou wè kòman gouvèneman an toujou kanpe anfas lè nou bezwen retire kòb AFP a, ki yo menm ki ta pral vin envesti 500 mil, 500 mil peso pou anviwon 2 a 3, 300 mil moun ki pa ko, ki pa genyen a kòb AFP ankò. Men ou menm tou k pa gen kòb nan AFP ki gen anviwon 85 mil, 100 mil, 200 mil peso, kòm dezyèm vèsman an, ou te pran premye a, dezyèm vèsyon an, l ap gen 1 an tou pou kapab retire kòb sa. Nou swete ke si w ap travay, ou mèt tann lè kòb la fin byen grandi pou kapab retire l. Men si w al retire, pa egzanp, jodi a, 85 mil peso ke w genyen, 100 mil peso ke w genyen, lè ke ou pral gen travay ki vin peye pou ou, li vin grandi, avan 1 an ke yo bay pou kapab retire kòb sa, ou kapab regrèt. Sa se te yon ti rapèl pou ke nou kapab fè w konnen, e w ap swiv avèk nou Voz Migrante, e ou gen avèk ou Dalinx Noël ki vin prezante w ti enfòmasyon sa sou sou ti koze sou migrasyon. Tramite a ap fèt online, nimewo 1, l ap fèt online, epi w ap kapab fè l depi lakay ou. Men si w bezwen al nan sikisal la, gen bagay mwen sipoze di w, swiv li nan fen live la pou w kapab konnen ki rejyon e ki jou w ap ka ale. Moun ki te gen kanè ekspire yo, pa egzanp, wi n ap kapab fè tramite a online tou, men li ka posib pou ke yo mande w clave única pou moun sa yo a. Oubyen, si w pa bezwen, ou pa gen mwayen pou gen clave única, pa clave única non, clave de seguridad, padon, ou pa gen clave de seguridad sa, kisa w gen pou fè kòm obligasyon? Lè sa, w ap prezante w nan AFP a, e AFP se li menm ki va jisteman fè sa yo rele demach pou kapab jwenn kòb la. Pa egzanp, si se plan vital, y ap fè w itilize dwèt ou nan yon biyo tablèt. Avèk biyo tablèt sa, l ap sifi pou ke ou kapab jisteman resevwa sa yo rele fè demann 10 pousan w lan. Ebyen, avan menm ke nou avanse, nou pral sonje ke nou pral di w ki pyès yo bezwen, nou gen yon ekstrè de Telemega ke nou pral fè w wè de ki pyès w ap bezwen selon aprè ke nou konnen fin gen piblikasyon an sou Diario Oficial peyi Chili, genyen des arguments ke yo di men kijan, men kòman. Donk kòb la si tout fwa ou pa fè, si w bezwen pase yon bon 24 desanm, premye ti konsèy m ap ba w, fò w fè tramite a nan premye jou yo. Paske moun ki fè premye tramite a nan premye jou a, antre 17 ou 24 desanm, y ap gentan depoze pou yo. Si AFP yo pa vle, si AFP yo vle tou, yo ka depoze avan, men se sa gouvèneman an di. Donk, m kòmanse soufle nou kèk ti bagay ke nou dwe konnen. Pataje, mezanmi, pataje, pataje pou ke l ka rive sou plis moun. Moun ki poko retire premye 10 pousan an, yo gen toujou dwa pou yo ka retire l. Men lè w al nan AFP a, w ap vin di ke w vin fè premye tramite 10 pousan an. Genyen posiblite pou w ta kapab fè l depi sou sit la, de fason paralèl, kote ke w ap mande premye a, w ap mande dezyèm nan. Sa nou pote kòm konsèy pou ou antanke Voz Migrante, se ke nou ta renmen ke olye ke w al mande pou w kapab pran tou lè de 10 pousan yo alafwa, li pli nesesè pou ke ou kapab fin avèk yonn nan tramite yo, ki se tramite 10 pousan avan an, epi lè ke kòb la gentan dispoze sou kont bank ou, ou pral fè dezyèm tramite a, kote ke ou pral resevwa dezyèm pati 10 pousan an. Pa gen moun k ap, pa gen yon tramite k ap rantre yon lòt, sa vle di ke dezyèm 10 pousan p ap kapab di, p ap koz ke ou p ap fè premye a, donk ou pa bezwen twò twò prese, de fason pou w kapab fè tramite w yo tèt frèt. Si w al fè tou lè de de fason paralèl, sa ka kreye yon pwoblèm nan nan cruz, lè pandan done yo ap kwaze, donk sa ka rive ke yo di w ou te touche sa avan oubyen lòt, donk nou swete ke w fè yonn oubyen lòt pou moun ki poko te janm touche premye yo. Pou moun ki pa gen anpil kòb yo, jan nou di w lan, li enpòtan pou ke w pa ta fè tramite a si w vle, Konnya, kote ke w ta tann li fin grandi, vin pli wo, epi nou konnen nou gen 1 an pou ke nou kapab fè tramite sa a, avan menm 1 an sa ta va rive, lè sa, n ap pwosede pou ke nou kapab fè tramite a. Èske se pa enpòtan, enfòmasyon sa yo? Sa w ap tann pou like, sa w ap tann pou w kapab voye dife anba live sa? Bay like, voye dife, se nesesè pou ke nou voye l plis e pataje l plis pou ke l kapab rive jwenn lòt frè avèk sè nou yo. N ap avanse ke nou pral prezante w pi devan e yon tablo ki trè trè enpòtan pou ke ou menm ou kapab konnen kòman tramite sa fèt. N ap pati avèk tablo a, ki se premye tablo ke nou pral prezante la a, e ou pral gen pou w aprann yon bagay petèt ou te ka konnen, paske m toujou di ke ou ka te gen konnen l, ou ka pa t ko konnen l tou. N ap swiv sou tablo sa a, pandan se tan, avan menm nou pral obsève yon poz pou ke ou kapab, e aprè nou pral vin eksplike w sou tablo sa, kote ke nou pral pale w de yon sponsor ke nou genyen, fòk nou ba l love la, ki se Digicel, e nou konnen deja Digicel bèl e byen toujou dispoze, disponib pou ke l kapab bay sa yo rele rabè, bay minit, tou sa, e ou menm ki nan Chili, ki bezwen fè yon ki gen fanmi an Ayiti, padon, ki vle voye minit pou li, ebyen, si w voye minit lan pou fanmi sa ou gen Ayiti a, depi lendi pou rive jedi, ebyen, rechaj sa a, lè w ap fè l mande pwomosyon an, 2 pa, 2 X la oubyen 3 X la, sa vle di 2 fwa oubyen 3 fwa a, sa pral pèmèt ke ou benefisye, ou ankò, moun Ayiti a pral benefisye de yon rechaj doub si l fè l lendi pou jedi e si l fè l vandredi pou rive jou k ap dimanch, l ap jwenn yon rechaj ki ap triple. Sa vle di l ap jwenn 3 fwa la valè. Sa se sa Digicel voye m di nou. Ebyen mwen di nou li, e kounye a nou pral antre jisteman nan sa nou pral wè sou tablo a la ki se, ki gen pou wè avèk nimewo verifikatè la, ki trè trè enpòtan pou nou, pou ke nou kapab eksplike w pou moun ki pa t konnen l yo. Petèt ke ou menm ou ka te byen byen konnen l, jan m souvan di l, de fason enb, sa ka rive ou menm ou te te byen byen konnen sa, sa vle di nimewo verifikatè la ou ankò dígito verificador, gen de kote l pa make dígito verificador, li make DV. Donk, lè l make DV, ou pa konn sa sa vle di. Ebyen, jodi a, ou menm ki ka pa t konnen l, w a pral konnen l. Dènye nimewo ki sou kat idantifikasyon w lan, sa yo rele RUT Chili a, ebyen, yo rele li DV, ki vle di dígitos verificador, ou ankò nimewo verifikatè. Donk, sa a, li pral pèmèt ke ou ka aksede avèk AFP yo. Poukisa nou vin di w sa? Se paske des AFP ki kòmanse ap pran sa yo rele an chaj kòman ke tramite yo dwe fèt nan sikisal yo, nan biwo yo, pou diminye nan kantite moun ki dwe rive pou enpeche yo pran multa, paske gen anpil retwosesyon, sa vle di ke gen karantèn ki te kòmanse ap leve, ki rekòmanse pran ankò, donk sa vin fè ke AFP yo vin avèk de modòd ki pral pèmèt ke ou menm w al fè tramite a nan yon jou ki nesesè. Se sa ke nou pral eksplike la. N ap kite w swiv ansanm avèk nou, jisteman, sou ekran an, jan ke w ap gade l la a. Ok, n ap kite w swiv. Sou ekran an, w ap pral wè ke nou prezante w yon kanè. foto yon kanè. Ebyen foto kanè sa a, nou make ladan li nimewo verifikatè. Nimewo verifikatè a, sa vle di ke dígito verificador la, se nimewo w ap gade la. Ou kapab gade sou ekran, ou wè nou make yon root ki kòmanse pa 26 734 652 1. Se yon root ki envante, ki pa egziste, petèt li ka egziste, men nou pa konnen. Se jis nou envante l pou nou ka ba w eksplikasyon an. Epi nou ansèkle yon ti 1, nou fè yon ti ba ki ale jisteman sou yon lòt 1, kote ke nou ba l yon zoom, admettons, kote ke lòt 1 an parèt pi gwo, epi sou kote l nou make dígito verificador ou ankò DV. Depi w nan Chili, kèlkeswa kote w wè DV, w ap ranpli yon fòmilè, ou fin ekri yo di DV, ebyen DV a vle di dígito verificador. Ebyen sa se dènye ti nimewo ki genyen an. Gen yon root ki fini pa 1, ki fini pa 2, ki fini pa 3, ki fini pa 4, ki fini pa 5, ki fini pa 6, ki fini pa 7, e ki fini pa K oubyen 0. Donk, dènye chif sa a, se li menm aprè tirè a ki rele nimewo verifikatè. Dènye chif sa a pral itil ou anpil lè w pral fè tramite pou 10 pousan an, sitou si w pral nan plan vital, paske nou konnen, nou pran echantiyon plan vital la paske li genyen plis afilye ki ayisyen sitou, pa rapò ke lè afilye sa yo a te rive isit nan Chili, se te plan vital ki te genyen lisitasyon an, donk sa fè ke anpil ladan yo se nan plan vital yo ye, anpil nan nou se nan AFP sa yo nou ye, se sa k fè ke nou pran yonn nan echantiyon kote ke nou di w ke chak AFP yo gen pwosede pou ke yo ka pèmèt ke mwens moun rive nan sikisal yo, pandan n ap fè w konnen ke tramite sa tou li ap disponib sou wèb la apati de jedi. Tout AFP yo sipoze mete disponib sou wèb la. Si tout fwa ke w poko prè pou w al fè tramite a, èske w bezwen ale? Pa egzanp, depi jedi sa k sot pase la, depi vandredi k sot pase la, depi jodi lendi sa a n ap fè live sa a, gen anpil moun ki deja prezante al mande 10 pousan an, jisteman nan AFP yo. Èske yo te di w li deja prè? Non, li potko janm prè. Donk sa vle di ke fò w swiv nouvèl yo, swiv rezo yo, swiv Voz Migrante, Peze notifikasyon an pou w kapab toujou jwenn an premye sa yo rele videyo nou yo e konsa w ap rete enfòme. Donk la nou pale w de nimewo verifikatè a, jodi a ke ou konnen l e sou root ou a w ap gade l, dènye nimewo sa se li k pral itil ou, sitou si w nan plan vital pou konnen ki jou ou sipoze ale pou ke w al fè sa yo rele tramite w la. Sa yo se enfòmasyon ke nou pote pou ou e enfòmasyon sa yo nou sur e sèten ke y ap itil ou e nou espere ke ou pataje l davantaj. Pou ki rezon? Pou ke l kapab rive jwenn plis moun toujou, paske se enpòtan pou frè nou yo, sè nou yo, kapab konnen kòman yo pral fè, ki pwosede yo pral itilize pou yo fè tramite a de yon bon fason. Se jisteman nan mwayen sa a tou, ou kapab ede yo tou lè w pataje l, sa vle di ke ou fè plis moun resevwa menm mesaj la e p ap gen konfizyon. Ou menm tou k ap tande live nou yo, nou sansib lè ke yon moun ap tande live nou, ke ou menm ou pa bay li menm jan ke nou di l la, pa rapò ke pou nou diminye sa yo rele konfizyon. Se sa k fè ke nou pran tan nou e nou vin ba ou live yo, pou jisteman pou nou kapab fè sa yo rele diminisyon de konfizyon. Si w ap swiv jan n ap di w la, gade sou tablo a, w ap wè tablo ki genyen Digicel la, yo di w 2 X oswa 3 X, sa sa vle di. Donk si tout fwa ke ou fè yon demand, ou fè yon rechaj pou pi piti ke 2500 peso de Chili pou rive Ayiti. Donk, bay yon fanmi, yon zanmi, yon sè, yon mennaj. Donk, lendi pou rive jedi, moun nan ap jwenn li doub. Vandredi pou rive dimanch, l ap jwenn li trip. Se sa ki vle di 2X, 3X la. Donk, nou vin prezante w tou Digicel, ki se yonn nan sponsò ofisyèl pou Voz Migrante. Ebyen, nou pral prezante w kounye a yon lòt tablo ki trè trè enpòtan, ki pral fè swivi avèk premye tablo ke nou te prezante w la, kote ke ou pral konnen ke lè w pral fè tramite a pa egzanp, ke ki jou w dwe prezante w nan AFP ke ou pral wè sou tablo a, ki gen yon sipèb enpòtans mezanmi. Lè nou di sipèb enpòtans se paske nou konnen ki kalite enpòtans ke sa genyen pou ou menm ki pral fè tramite w. Ebyen sou tablo a la nou deja mete pou ou, e ou kapab gade sou tablo a la nou deja mete pou ou yon tablo ou ankò yon foto, e foto sa a jisteman li gen anpil bagay pou l di la ke ou menm ou sipoze konnen pou ke ou ka konnen kijan ou pral fè tramite w nan jou k ap vini la yo, sitou jedi k ap vini la, pou ka konnen èske ou dwe prezante w nan sikisal la, e si w ap prezante w nan sikisal la ki se biwo AFP a, ki jou ou ta sipoze prezante w, donk se sa ke nou vin eksplike w jisteman avèk tablo sa ke w ap gade sou ekran Voz Migrante a la. Pataje l mezanmi avan menm nou kòmanse eksplike l, pataje l pou plis moun kapab wè e konprann kisa ke nou vle di a. Kisa k di la a, se ke nòmalman, si tout fwa ke ou menm nòmalman ou nan Chili, w ap fè tramite ki gen pou wè avèk 10 pousan, epi se nan Plan Vital ou twouve w, ebyen Plan Vital di si w ap vizite l nan sikisal li yo, men kisa ke ou menm ou genyen pou fè si toutfwa w ap vizite l anndan sikisal li yo. Ebyen nou vin avèk tablo sa a, jan nou di w la, kote ke nou pral montre w bèl e byen kisa ou pral gen pou fè si toutfwa ke w ap vizite sikisal AFP Plan Vital yo. Yo di sikisal, vizite nou nan sikisal nou yo. Ok? Si n ap byen gade, jan n ap di sou ekran an, yo di w vizite nou nan sikisal nou yo selon dènye chif nimewo kat idantite w la. Sonje talè a la nan tablo ke nou sot ofri w la, nou sot prezante w la, tablo sa te pale de nimewo verifikatè ou ankò nimewo dènye chif ki dènye, dènye chif ki dèyè do kanè w la, men nan non nòmal li se dígitos verificador ki vle di DV. Ebyen sou ekran an la ou pral wè yon bagay ki trè enpòtan ki di ke Nòmalman, si nimewo kat idantite w la fini pa 1, 2 ou K, w ap prezante lendi, si l fini pa 3 ou 4, w ap prezante madi, si l fini pa 5 ou 6, w ap prezante mèkredi, 7 ou 8 jedi, 9 ou 0, w ap prezante w vandredi. Kisa k ka pase si m prezante m yon jou ki pa jou sa yo pou m al fè tramite a? Ebyen ou pral swiv ansanm avèk nou sou tablo a la kote ke nou pral remete l ankò pou ou, pou w kapab konnen ke ki jou ou menm ou genyen pou w pase pou fè tramite pa w la e konsa ke y ap atendèl ou nòmal nan AFP ke ou va ye a, an pati nan AFP Plan Vital. AFP Plan Vital di w ke si toutfwa ou genyen kat didantite w la ki fini pa 1, 2 ou K, ou sipoze pase nan AFP a you jou k ap lendi. Sa vle di la a, si toutfwa ke ou te gen pou w al fè tramite 10 pousan an, ou te chwazi al fè l nan biwo, yonn nan biwo AFP yo, ebyen jou ke w, si tèminezon an ankò, sa nou te rele dígito verificador la, li fini pa 1, 2 oubyen K, lendi si Dye ve, ou sipoze al fè tramite a, men ou p ap ka fè l nan semèn sa a. Si toutfwa tou, nimewo, dènye nimewo kat idantifikasyon w lan, dènye nimewo a fini pa 3 oubyen 4, Mardi si Dye ve, ou sipoze al fè tramite a, men ou pa sipoze al fè l nan lòt jou. Lè m di mardi, se pa demen, demen se konje. Si l fini pa 5 oubyen 6, ou sipoze al fè tramite a mèkredi si Dye ve, se mèkredi ki ap dispoze pou w kapab fè tramite a. Si toutfwa ke li fini pa 7 ou 8, lè nou di mèkredi, kòm se jedi y ap kòmanse, donk ou la pou mèkredi pwochen. Si toutfwa ke li fini pa 7 oubyen 8, ou sipoze al fè tramite a jedi si Dye ve, si l fini pa 7 oubyen 8. E si toutfwa li fini pa 9 oubyen 0, ebyen de 9 oubyen 0, ou sipoze al fè tramite a vandredi. Sa se konsa Plan Vital chwazi pou l resevwa tramite 10 pousan dezyèm vèsyon an, paske yo bezwen fè sa yo rele evite sa yo rele aglomerasyon oubyen moun sou moun pou yo ka diminye sa yo rele kontajye pou moun pa vin malad sou kont yo. Donk se konsa AFP n ap pale w la ki se AFP Plan Vital te di ke l ap resevwa moun nan semèn k ap vini la a, kote ke ou ankò nan menm semèn sa pou ke yo kapab fè tramite 10 pousan an. Èske sa pa, èske sa deranje l pa deranje? Èske yon videyo konsa pa itil ou? Wi li itil ou. Pou ke nou kapab diminye avèk chofman ki gen nan gòj lan, ebyen nou pral obsève yon ti poz konsa ke gòj nou va diminye avèk sa n ta kapab di avèk chofaj ke l resevwa pa rapò ke n ap depanse anpil enèji, e aprè poz la, n ap retounen dirèkteman pou nou kontinye avèk rès devlopman videyo sa. N ap kite w swiv. Sigue nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram. Mèsi paske w te rete branche, mèsi paske w fidèl avèk videyo nou yo e n ap kontinye ansanm avèk ou pou ke nou di w ke ou sou Voz Migrante e w ap swiv yon espas ki rele Ti koze sou migrasyon kote ke n ap prezante w sa ki gen pou wè avèk kòman sa pral dewoule nan jou k ap vini la yo pou w kapab retire 10% w lan. M panse ke videyo sa li sipè enpòtan pou chak moun k ap swiv li. Pa di ke l twò long paske n ap pran mwens ke 40 minit nan men w pou ke nou kapab prezante w sa ke nou vle fè w wè jounen jodi an ki gen pou wè avèk dewoulman yo. M panse premyè pati sa nou sot wè la a li deja sipè enpòtan, nou jwenn anpil enfòmasyon ke nou gen bezwen e nou pral pati dirèkteman pou ke nou pral fè w wè dè endikatè ke yo voye e nòmalman aprè piblikasyon an ke ou menm ou sipoze konnen endikatè sa yo a paske yo pral pèmèt ke ou kapab pase yon bon tramite nòmalman e konsa wa va konnen ki dokiman yo mande, ki dokiman leta mande jisteman pou ke ou kapab fè tramite a. Sou ekran an la ou pral gade ke nou pral prezante w segundo retiro de las AFP, qué documentos necesitan para hacer el trámite. Donk sa se sa ke nou genyen jisteman ki dokiman yo pre yo mande pou ke nou kapab fè tramite yo. Pa enkyete nou ka gen ti se sou yon sit e nou ye, kapab genyen sa yo rele ti piblisite ki vin pase. Donk, kisa ke nou wè sou sa, yo di ki dokiman yo mande. Ki dokiman ke yo mande nòmalman? Prèske se menm dokiman yo, se toujou avèk cédula ki enpòtan pou ke nou kapab fè tramite, pou ke nou kapab remande sa yo rele dezyèm vèsyon 10% an. Men nou pral pase byen rapid, menm lè sit la se an espanyòl, pou ke omwen ou kapab gon ide de kisa k pral pase. Donk yo di ke semèn sa a, yo pral mete sit la disponib pou ke moun yo kapab fè demann 10% an. Donk sa vle di ke nan semèn sa a n ap pale la a, yo pral mete sit la disponib pou ke moun yo kapab fè tramite 10% an. E an menm tan, ok, nou di ke yo pral mete sit la disponib pou ke moun yo kapab fè tramite 10% an. E an menm tan, jan n ap eksplike w, se ke w ap pral genyen de sa pou w prezante. Kisa ki di? Yo di ke genyen prèske 10 milyon travayè ki bezwen fè demann sa a nan premye jou yo. 10 milyon moun dispoze deja pou ke yo kapab fè tramite sa a depi nan premye jou yo. Dakò? Se sa ke n ap swiv ki sou sit la la, kote ke omwen 10 milyon moun deja anvi fè tramite sa a nan jou sa a, nan jou yo la. Donk, n ap swiv ansanm avèk ou, jan nou di w lan, e n ap pral eksplike w davantaj poukisa tout moun ta sipoze fè tramite sa nan premye jou yo. Poukisa moun yo ta sipoze fè tramite sa nan premye jou yo. Sou ekran an, w ap ka wè ansanm avèk nou davantaj poukisa moun yo ta sipoze fè tramite sa a nan premye jou yo. Donk se trè enpòtan pou w kapab konnen sa, jan m ap di w lan, pou w kapab konnen ke tramite sa yo a, se yon tramite ou sipoze fè davantaj nan jou sa yo k ap vin la a. E yonn nan mwayen ki enpòtan pou ke w ka fè tramite a, yo pral mande w ki dokiman ke w pral prezante pou ke w ka fè tramite a. Donk, bèl e byen. Donk, e moun ki pral kapab fè tramite sa a tou, nou, ki gen dwa pou yo fè tramite. Al 10%. Entonces, el primer llamado en lo que tiene que ver con los usuarios de la AFP, con las personas que tienen su ahorro previsional y que van a hacer este segundo retiro, es que ingresen a las páginas oficiales de las AFP o de la Asociación de AFP y que no entren a sitios que parezcan o que sean a todas luces sitios que no están conectados con aquellas instituciones. W ap swiv jan n ap di w lan, padon paske li te, nou te pèdi avèk, nòmalman avèk son an ki te ale, te gen yon ti pwoblèm pou son an. Ebyen, nou retounen avèk son an bèl e byen, kote ke n ap di w ke ki mwayen ke ou pral genyen, ki pwosedi ke ou pral kapab fè pou w kapab prezante 10% pa w la, e 10% pa w la, deja nou konnen lè w fin prezante l, kijan w ap fè jwenn li, ki dat ou pral jwenn li. Kisa yo di? Aprè piblikasyon lwa a ki te fèt nan Diario Oficial peyi Chili, ebyen, yo di gen 10 milyon moun ki deja dispoze pou yo fè l. Ebyen, kisa k genyen? Yo di se jedi 10 desanm k ap fèt, e k ap genyen pou ke tout platfòm AFP yo gentan mete kòb sa a disponib, ou ankò tramite sa a disponib pou moun yo kapab fè li e davantaj. Epi pi devan nou pral wè ke w ap fè l atravè de sit wèb la ke nou te di w sa deja. Yon fwa ke ou di ou fin antre tramite a, w ap kòmanse, plas ou a kòmanse se 10 jou ke li ye. Donk, admeton ke moun nan ta fè li jedi ki 10, donk 10 jou hábiles la antre 17 a 24, l ap sòti. Donk, kisa prezidan an di, kisa gouvèneman an di? Olye ke nou konnen si moun nan gen 10 jou abil, donk de 10 plis 7, si l pa t abil, li t ap 17, men, etan done ke si moun sa fèt, ta mete a premye jou, donk 17 la, se ta 10 jou habilis la, li ta sipoze tonbe anviwon 24 desanm. Donk, y ap mande èske pa gen mwayen pou ke yo ta pa peye moun yo depi le 17 pou moun yo ta jwenn kòb sa avan 24 desanm. Ann swiv ansanm avèk mwen avèk anpil, anpil, anpil atansyon pou ke w kapab konnen. Trámite a kapab rechazar, li kapab admèt tou, menm jan nou te wè l nan premyè pati a. Men asosyasyon AFP ki nan peyi Chili a, donk ki ap fè ede fè sa yo rele jesyon AFP nan peyi Chili, kisa l di ke, ebyen li di ke li ta swete ke pou AFP yo ta peye yon fason peye pou pita, fòk yo ta peye avan menm 24 desanm oubyen 24 desanm pou moun yo pa ta gen pwoblèm pou ke yo kapab resevwa sa yo rele 10 pousan yo a. Donk n ap swiv ke peyi sa a, peyi Chili, jisteman, ki se yon peyi nòmalman, peyi Chili, jan n ap di w lan, ki se yon peyi nòmalman ki ap itilize sa yo rele lwa pou ke yo kapab fè bagay yo, padon, nou gen yon videyo k ap woule, donk peyi Chili k ap itilize sa yo rele lwa pou ke l prezante bagay yo, donk sa vin fè ke nòmalman, yo ap mande èske gen faktè ki posib pou ke moun yo kapab jisteman fè trámite a avan. E nou wè di gouvènman an afime ke yo kapab kòmanse depoze kòb yo pou moun yo depi 17 desanm. Donk pou ke ou kapab jwenn kòb ou a 17 desanm, si o si fòk ou prezante trámite pa w la depi avan, depi 10 ki se jou jedi a, fò w fè l bonè. Swa w fè l lakay ou, si w pa ka fè l lakay ou gen difikilte, ke ou pral fè l jisteman nan sikisal la. Kisa ki di ankò? Ki dokiman moun yo ap bezwen pou yo kapab retire 10 pousan sa a? Ebyen, pou w kapab retire dezyèm 10 pousan sa a, premyèman, fòk ou se yon moun ki ap gen kotizasyon nan AFP yo, nan yonn nan AFP yo. Èske w bezwen clave? Wi, ou kapab genyen clave a pou w kapab rantre sou platfòm nan, oke? Ou kapab itilize clave a pou w rantre sou platfòm nan ki se clave acceso a, oke? Men fòk ou genyen sa ki rele kòb nan AFP a. Clave ingreso a se sa ou ka pran. Pa egzanp, si w potko ale mèkredi, ou ka chèche clave ou, oubyen ou mande l nan AFP ke w ye a. Ann avanse, kisa w pral bezwen di? W ap bezwen yon RUT chileno ki valid. Ey! Ou gentan di RUT chileno ki valid, sa vle di ke gen moun ki gen dwa panse ke pa yo a pa valid, donk yo p ap jwenn. Se pa vre ditou, se pa sa ke yo di. Yo pa di moun ki pa gen sa ki valid la p ap jwenn. Se jisteman yo fè konnen ke w ap bezwen yonn ki valid pou ke w kapab fè trámite a bèl e byen. Ann avanse pou ke yo di w ke tou, moun ki pa gen sa ki valid la ka itilize sa k pa valid la. Sa vle di ke yon RUT ki ekspire, l ap kapab fè trámite a nòmalman, mezanmi, medam, mesye. E anplis, si moun nan tou pa ta genyen sa yo rele RUT, sa se menm faktè k te di avan an, men aprè l te vin bay pwoblèm nan AFP yo, l ap kapab itilize sa yo rele nimewo idantifikasyon para la para cotización, sa yo rele NIC lan, ki moun ki gen RUT pwovizwa yo, yo kapab fè trámite a tou atravè de sit wèb la. Men lè yo pral touche, si yo pa gen kanè, se la nou poko konnen kijan yo pral fè pou yo touche. Aprè sa, yo di w pi devan, ou pral chwazi sa yo rele modalité de paiement. Sa vle di ke ou pral di kijan w ap touche, w ap mete bank ou. Men sonje m te di nou, jan m jwenn li jodi a nan AFP a, kote yon demwazèl ki te mete kòb li, bon, se pa chilyen, se pa ayisyen, se pa chilyen, men se yon Venezuelyen ki te depoze kòb li t ap touche a, li fè yo travèse l jisteman sou kont manman l, epi l pa ka touche kounye a. Donk kòb la pa ni nan AFP, bank lan menm poko ka konnen kòman pou l resevwa l. Donk yo di ke trámite sa yo a pa pèsonèl, pa bipèsonèl, sa vle di ke ou pa kapab itilize menm trámite sa a ke w ap fè a pou ke ou kapab prezante, donk li pa bipèsonèl, donk trámite sa a nòmalman, jan n ap di w lan, li pa bipèsonèl, s on trámite jisteman, s on trámite jisteman ke ou kapab fè ou menm, men ou pa kapab fè l jisteman sou kont yon lòt moun. Ou kapab fè l jisteman sèlman avèk kont ou, men ou pa kapab fè l avèk kont yon lòt moun. Sa se sa ki di mezanmi, pou ke nou kapab konnen ke trámite sa a, li pa bipèsonèl. Ebyen, bèl e byen, jan n ap di w, medam, mesye, se te sa ke nou genyen pou ke nou te prezante w jounen jodi a, ki gen pou wè avèk kòman pwosedi yo pral fèt, e nou kapab gade ke sou sit la, jan nou ap eksplike w li a, nou pran sit sa kòm yon referans ki bay bagay yo an detay, kote ou kapab wè ke ou ka chwazi Cuenta RUT ou, men ou pa, Ou kapab chwazi modèl, ou kapab itilize Cuenta RUT ou, Banco Estado oubyen lòt bank, lòt bank yo pou kapab fè pèman an. Yo di ke evite ale, evite presencial, paske yo pap peye presencial, e tou evite pou nou ale nan sikisal yo. Se sa k fè ke yo mete tout tramite yo disponib sou sit entènèt la. Mezanmi, medam, mesye, se sa ki enpòtan ke jounen jodi an nou vin ofri ou, prezante ou, e tramite sa a, mezanmi, ke nou konnen ke ou bezwen fè pou kapab retire ti pati 10% lan, petèt pou kapab fè yon pwojè ke ou te genyen pou fè lontan. Ebyen, pandan ke w ap fè pwojè sa ke ou te bezwen fè lontan, fòk ou konnen kijan, mezanmi, pou kapab fè tramite sa a. Ebyen, gras a Voz Migrante jounen jodi a avèk ti videyo sa a, ke nou kapab twouve l long pou yon rezon ou yon lòt, nou vini pou ke nou kapab di w men kòman kalma, men kòman pou ke nou kapab fè tramite a. E nou vini avèk tout fason ke ou genyen pou fè tramite a. Nou vini avèk yon tablo ke nou montre w. Ou rive two ta anba live sa, nou konseye w revize l, gade l pou w ka konnen byen kòman pou fè tramite a. Zanmi, pa sòti, pa leve al fè tramite pou 10% an san ke ou pa ko konnen ke vrèman, pa leve al fè tramite 10% an san ke ou pa gon ide de kijan ou pral prezante e ki jou ou pral prezante pou fè tramite a. Toutfwa w ap prezante, nimewo verifikatè a, se nimewo ki pli enpòtan pou yon moun ki bezwen fè tramite 10% an, mezanmi. Yon moun ki bezwen fè tramite 10% an, nimewo verifikatè a, se nimewo ki pi enpòtan ke w ap bezwen pou kapab fè tramite sa a. Avan ke nou fini, n ap pran yon lòt poz ankò pou nou di w ke si w bezwen fè yon rechaj, w ap kapab fè rechaj la pou yon zanmi, yon fanmi ki an Ayiti. L ap jwenn li doub si toutfwa l fè l lendi pou l rive jedi, l ap jwenn li trip si toutfwa ke li fè li vandredi pou rive dimanch. Digicel ap ofri nou anpil sa yo rele rabè ou ankò n ap gen sa yo rele du plus, se kado Nowèl nou Digicel ap bay pou ke nou kapab fè fanmi Ayiti yo kapab pale nan telefòn, fè fanmi Ayiti yo kapab rele nou davantaj. An menm tan tou, ou kapab toujou chwazi vin yon detayan, e nou kapab ede w pou vin yon detayan, pou nou kapab montre w kiyès moun ki ka enskri w pou ka vin vann pap padap, Digicel ou ankò pou ap vann tou pou Claro, pou Orange, pou lòt konpayi ki genyen. Ann avanse, n ap fè yon ti rapèl jisteman pou ke ou menm ki ap swiv videyo a la pou w pa bliye ke ou bezwen konnen ki jou pou prezante w nan AFP a, konsa pou pa ale nan yon jou pou ke lè w rive yo di w ke madam ou ankò mesye nou p ap ka atender ou paske nan jou ke w vini la a nou pa gen tramite w la disponib pou jou sa a. Donk se sa ke nou menm n ap evite, padon, n ap evite, se sa k fè ke videyo nou an jounen jodi an, nou fè li pou ke nou kapab ede w konnen ki jou pou w prezante w nan AFP a selon nimewo verifikatè ki nan nimewo verifikatè ki sou wout ou a, ebyen se li menm ki pral endike ki jou ou dwe prezante w nan AFP yo. On lòt fwa ankò avan menm nou fèmen live la, nou pral mete l sou ekran an, e medam mesye, pou ke ou kapab wè li e konnen ke se ki dat w ap genyen pa rapò a wout ou, ki dat w ap genyen pou kapab prezante jisteman nan youn nan AFP yo, ou ankò nan AFP Plan Vital pou moun ki ladann yo, pou kapab konnen ki dat pou prezante e kote ke menm ke w prezante, ou p ap gen pwoblèm pou yo kapab sèvi w. Donk se sa k fè ke nou vini avèk ti tablo sa a ke nou pral mete ankò sou sit la e ke w ava wè li. Kisa ti tablo a di? Ti tablo a fè konnen ke ou menm ki genyen yon wout ki fini pa 1, 2 oubyen K, se jou lendi yo fè tramite sa yo nan AFP Plan Vital. Ou gen yon wout ki fini pa 3 oubyen 4, se jou mardi yo fè l. Ou gen yon wout ki fini pa 5 oubyen 6, se mèkredi yo fè l. Ou gen yon wout ki fini pa 7 oubyen 8, se jedi yo fè l. E si ou gen yon wout ki fini pa 9 oubyen 0, ki jou yo fè tramite sa nan Plan Vital? Se jou sa ki rele vandredi a. Donk ou gen pou tout semèn nan, si w fèk branche, revize jan nou di w la, revize live la, paske li trè trè enpòtan, e konsa wa va konnen ki jou ki nesesè pou ou menm ou pase pou al fè tramite w la bèl e byen, san ke w pa gen pwoblèm. Paske nòmalman, nou ta renmen ke chak moun k ap swiv live la kapab konnen ki jou, ki lè yo kapab al fè tramite a, sitou avèk moun ki fè pati de Plan Vital yo, de fason pou pil moun pa ale. E li enpòtan pou konnen ke ou ka fè tramite a tou, jisteman, depi sou Cuenta RUT, depi ou gen Cuenta RUT, ou ka fè l dirèkteman depi sou telefòn ou paske li fasil pou ke moun nan kapab fè tramite sa a. An menm tan tou m vin di nou tou moun ki genyen dwe pansyon yo, si tout fwa ou gen yon madanm ou dwe pansyon pou li, Plan Vital oubyen kèlkeswa AFP a la, li gen dwa pou kapab touche kòb sa a pou ke yo ka fè peye fi sa a tout fwa ke ou dwe pansyon epi ou fè sa yo rele ou dwe pansyon e pandan ke ou menm ou dwe pansyon an epi ou pat janm peye epi madanm ou te demandar ou pou pensión alimenticia pou timoun ke ou gen avèk li a, ebyen w ap gen obligasyon pou w kapab peye l nan moman sa a pa rapò avèk AFP 10 pousan an. Lontan, nan premye lwa ki te genyen an, kèlkeswa ou te fè demann 10 pousan an, se sèlman si w te fè demann 10 pousan an w ap peye l, ebyen nan fwa sa a, kèlkeswa ou fè demann 10 pousan an, kèlkeswa ou pa fè demann 10 pousan an, ou ap toujou peye pansyon pou moun ki pa okipe pitit yo, nèg ki pran child support isit nan peyi Chili yo. Mezanmi m panse ke se te tou sa ke nou te gen pou nou te kapab wè ansanm jounen jodi an. Pa bliye al mete ti kat nou nan Digicel, se sponsor ofisyèl pou show sa a, pou moman sa a. Donk mete ti kat ou e tou pa bliye pou kapab pataje live sa pou ke l kapab jwenn plis moun davantaj. Se te toujou mwen menm Dalinx Noël ki renmen w anpil, ki toujou prè, dispoze e disponib pou ke l kapab ba ou bèl videyo, videyo ki adekwat pou ke ou kapab jwenn sa yo rele enfòmasyon e ke ou ta dwe konnen, jan moun yo renmen di l la, enfòmasyon ki genyen pou wè avèk AFP ke nou souvan ap mande a. N ap kite w pou w kapab swiv ansanm avèk nou davantaj finisman videyo sa e konsa n a swete ke pwochènman ou va rantre pou w kapab swiv ankò menm jan bèl e byen on lòt videyo ansanm avèk nou. Se te mwen menm Dalinx Noël, yon zanmi, yon frè ki toujou dispoze e disponib pou ke li kapab ba ou bèl videyo sou kadran sa ki rele Voz Migrante. Tchaw tchaw, n ap tann ou ankò pou yon lòt okazyon, pou yon lòt videyo ki ankò plizoumwen. N ap tann ou. Tchaw! Sigue nuestras redes, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram.